Gon maladi k ap ravaje lemond. Maladi sa a detwi yon pakèt fanm, li detwi yon pakèt nou. Gen nan nou ki viktim, gen nan nou ki pa ka fè pitit ankò, gen nan nou ki arive mouri. M ap pale de fribòm, ok? Maladi sa a, nou viktim anpil, anpil, anpil ladan l, sitou nou menm fanm ayisyèn. Paske nou gon kwayans, depi nou malad, se bòkò n al wè. Ebyen nou viktim, paske bòkò an li menm, bòkò an li menm, li pap janm ba w verite vrèman vre. Tan pou bòkò a pa ta manje lajan w, li ta pito kreye yon manti pou l ba ou. Kounye a la ou menm menm ki vin kwè nan sa bòkò an di w lan, w ap fè yon seri de lòt bagay ou pa ta sipoze fè, olye ke pou ta fè sa w ta sipoze fè, kounye a ou vin arive viktim, twòp lè vin pase sou ou. Tan ap pase, tan ap pase, maladi ap gwosi paske bagay sa a ki nan vant ou an, se pa yon ti maladi ki rete konsa. Li grandi. Sa depan de sa w ap manje. Gen bagay ou manje ki fè l grandi pi rapid. So, si w santi w konsa, al tcheke yon doktè silvouplè. Paske m konnen gen an pakèt fanm ayisyèn ki mouri nan sans sa. Se poutèt sa m deside fè ti videyo sa. An pakèt fanm ayisyèn mouri. Lè al kay ougan, ougan an di yo konsa ke se kèk mò, kèk zonbi ki vin kouche avè yo, epi vant yo ap gwo, vant yo ap gwo, vant yo ap gwo. Epi ou vin rete ou mouri, l ap tiye w. Paske maladi sa, si w fè an pakèt an pakèt tan avè l, lè lè a rive ou pa retire l la, l ap tiye w. W ap yon viktim. Mwen menm m manke yon viktim. Si m te Ayiti, m t ap mouri paske m te gen youn nan vant mwen. Bondye retire m nan sa m te ye a. Ou konprann? Kounye a m vle fè mesaj lan pase pou m ede w. Pi bonè w pran, se pi bon l ap bon pou ou. Paske li gen dwa vin twò gwo. Li gen dwa leve anndan matris ou, se matris ou yo retire. Pi bonè w pran, se pi bon l bon pou ou. Kounye a ou vin, gen moun ki arive ki pa menm ka fè pitit. Ou vin pran yon nèg, ou vin marye avè nèg la, nèg la bezwen pitit. Ou pa ka fè pitit. Se yon pwoblèm li pral ye nan relasyon an. Pran bonè. Lè nou gen jan de bagay sa, pran bonè. Pa kouri al kay bòkò. M pa di moun al kay bòkò, pa al kay bòkò non, paske tout moun gen bagay yo kwè ladan yo, gen kwayans yo. Si se levanjil ou ye, priye. Si w gen pou al kay bòkò, fè sa w gen pou fè. M pa ka di w pa fè anyen, paske m pa Bondye, m pa ka jije w. Tout moun gen kwayans yo. Men konsèy m ap ba w, m ta konseye w pou plis al nan doktè. Paske lè w ale nan doktè a, li bon pou doktè a di w kisa w genyen. Se si doktè a pa wè anyen anyen pou ou epi ou menm ou santi w, paske kò w se kò pa w, ou santi w kijan w ye, kounye a ou konn ki pwoblèm ou ka genyen, epi ou ka met pye w deyò, ou ka fè sa w gen pou fè. Men konsèy mwen pou w se al kay doktè, paske maladi sa detwi nou twòp, nou menm fanm, sitou nou menm fanm ayisyèn yo. Gen nan nou ki vin isi ki sibi tou. Nou, malgre nou vin isi, mantalite nou genyen an, se kòmsi nou toujou mete nan tèt nou se yon moun k ap fè nou, epi bagay la anndan nou, l ap grandi anndan nou. Nou te ka gentan teke l, nou pa teke li. Se voye lajan al Ayiti, al fè bagay, al fè bòkò, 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 epi bagay la ap grandi nan vant ou, lè w al ka doktè, l gentan twò ta pou ou. Yo retire matris ou, voye jete. Kounye a, kisa w ap fè? Ou pa ka fè anyen ankò. Pi bonè w pran, se pi bon l ap bon pou ou. M se Dadou Gran Chire. Ti videyo sa m fè l, m fè l espesyalman pou ou. Kenenpòt sentom ou gen, ou pa santi w twò byen, dayè fanm chak 6 mwa sipoze al get a check up. Al tcheke tèt nou. Mete vant, mete men w sou vant ou lè w kouche sou do. Mete men w sou vant ou. Peze vant ou pou santi, pou w wè si w pa gen ti boul anndan vant ou, bagay. Tcheke tèt ou, ou ka tcheke tèt ou. Men, manyen tete w, peze tete w pou w wè si l pa gen boul ladan l. Tout bagay sa e bagay pou gentan pran, pran bonè, ou konprann? Pi bonè ou pran, se pi bon l ap pi bon pou ou. Dadou Gran Chire. M renmen nou, fè mesaj sa pase silvouplè, fè mesaj sa pase paske gen twòp nan nou ki viktim. M renmen nou anpil.